Oh Bondye. Sa ki m ap panse a mouche sa konsa? Ou kwè li vin la jounen jodi a? M pa kwè l ka vini la non. Paske m panse avè l twòp. Oh madanm. Kòman w ye kaka? Kòman w ye? Anfòm wi. Kòman jou yo te ye? Oh pitit oh. Pwoblèm, pwoblèm. Tèt chaje mwen w ap fè gwo madanm wi. Ah pitit oh. M pa fè non gwo madanm non, ou konnen, m pa pale anpil, m ap fè gwo madanm. Tèt chaje. Ou konnen pandan m ap pase la, m tande w ap pale pou kont ou, kounye a m di ba m antre pou m mande w sa w genyen. Bon, se pa pale m te ka pale pou kont mwen non pitit. Se avèk mari a m ap panse konsa. Mari sa pa chita nan kay tèlman li defo wi, li pa chita nan kay. Ta sanble l ap vin la jounen jodi a paske m panse avè l la twòp. Paske kòm m tande l di l gen enterè l la, bon sa ka rive ke l ap vini fè m ap panse avè l konsa. Tèt chaje madanm. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Ou konnen nou la, nou poze nou, nou pa fè bri. Ki panse pitit, n ap rele sou kò a. Ebyen sa l ye wi. Ebyen m pa p rete non, ou konnen e pase m t ap pase, mwen tande w ap pale pou kont ou, kounye a m di ban m eseye antre pou m mande w sa w gen. Ah ok, m kontan jès la paske m pa gen lontan ke m pa wè w. Mwen menm tou, mwen menm tou. Ebyen m ale wi, m pa rete non. Ebyen ok m ale. Ok, salye mesye an pou mwen. Dakò, mèsi pou vizit la. Gade kòman la tou bèl. Li gwo, li byen fre wi. E m pa t panse li t ap pase wè m la non. M byen kontan vizit la. Mèsi, tèt chaje, m kontan nèt. Kèt mesye, m tèlman grangou la mesye, m tèlman grangou. Bon mwen santi si fanm sa pa la m cho wi. Oh cheri m panse w pa la baby. Bon la, sa k genyen, sa fèt. Ah m pa vini. Sa mwen. Ou non, sa k genyen, nou pa gen anyen cheri, sa k genyen. Èske m di m konba avè w? On ti bo pou mwen. On ti bo. On ti bo pou mwen baby. Kòman pou m bo nan? Ou pa bo m baby, sa w gen la? Oh. Ou pa bo m cheri. Kòman pou m bo nan? M pa konn kote w soti pou nan. Ah cheri, an kite bagay sa, on bagay pase depi lòtrejou, ou toujou nan bagay sa men. Ou toujou nan bagay sa toujou. E vre, ou panse? Sa w fè la cheri, m pap ba w manti, m tèlman grangou, mwen sanble tèlman m grangou. Kòman w grangou? Mwen m pi mal pase w. Ah cheri sa w gen la? Oh wi, m pi mal pase w, kòman w fè? Bon, ou konnen m ap vini, w ap fè manje kite pou mwen. Kòman w konnen m ap vini, m pa fè manje kite pou ou? Ou te ban m kòb pou m te fè manje kite pou ou? Cheri. M ap wè w sou tab la, m pa konn sa w gen sou tab la. Sa, kèk bagay li fè kite pou mwen. Depi l konnen mari l ap vini, l ap fè yon bagay kite pou mwen. La nou e fanm sa, nou p ap ka kite w menm si n ap goumen tout tan. An m al gade sa kite. M ap vini, m kite ti manje la pou mwen sou tab la, l ap fè sa. Kite ti manje la pou mwen sou tab. Konnen w pa konn jan m grangou la. Yo ban m bon ti manje. Kite ti manje la pou m al manje kareman. Manje m renmen an wi. Cheri ban m vin manje kote w la, n ap manje nou de. Non, m pa manje, m pa manje. Ou visye twòp. Li konnen m pap vini. Epi manje m renmen an, li fè kite pou mwen wi. Manje w renmen m fè kite pou mwen. Li bon. An pou bay. Chè visye, m pap manje mèt manje. An pou bay. E visye w ye. Ou kite tab la pou manje, se lè w vin chita pou manje. E klere. Sa gen la. Men ou frape ki a twò fò nan. Kote w mouche, konsa menm ou manje menm. Mwen map vin. Ti manje a byen gou cheri. Visye, ou pap kite non. Ou pap kite, m konn sa w renmen. Genlè map vin nan m pran pipi. Se yon pipi ou genyen. Pa manje ladann non. Visye parèy ou m ye. M pran pipi la. Jodha map resi fè manje bay gran sa ki nan tèt mwen genlè m tap prepare pou li visye la. M tchake ti piti ti piti piti. Si l pa kite visye la jodi a konnen nèg sa mete rapid avan li parèt. Fouye l la konsa. Fè l kite visye. La jodi a. Televizè la tèlman, tèlman tap tchwe m menm. Sèl pisè te gen. Depi nan wout la. Sèl pisè te gen. M te grangou, m te pise, m te bon pise. Ou konprann? Monchè. Non. Ou gen pa pran, m te di w pa pran, ou pa pran wi. M pa pise parèy ou, se visye w ye. Non. Monchè, ala kiyè gou nan bouch ou. Hey! Visye w ye wi, manje l. W ap manje l e l p ap jete. Jodi a w ap kite visye. Sa la. Ou visye twòp. E ap nou pran pran tenten nan cheve w la ou met nan manje a menm. Sa w fè la? W ap manje l bay. Non men kounye a pa konn depi kilè m ap manje grèf sa nan tèt ou la. Se visye w visye wi, e kite m ta fè w kite paske w visye twòp. Sa vle di kisa w te fè la ou fè manje kalite sa ki nan an se travay sa w fè nan kay la la. Kounye a la ou sanble fè m bwè dlo twalèt ou tou. Ou sanble fè m bwè enben se yon bagay ki pa enben ok, w pa menm vin manje lakay ou ankò tande. Bon menm si m grangou m ap mouri m p ap vini. Visye, w ap kite visye. Visye. Mwen se kon mwen konprann li, li rache, li rache li manje la. W ap wè si m p ap kraze ankò. M met dlo a la pou m sèvi chyen an pase fwe bouch li ladan li. Pou li m pa ka sèvi avèl. Kounya se yon lòt dlo m pral pran pou m sèvi la ankò wi. Ban m mete l la talè. Talè m a pran dlo pou m sèvi. Al lakay moun nan pa regle anyen, ou manje anlè, moun nan pran bouch pwèl li, l rache l mete nan manje a. E bagay la sa ye. E sa k pi mal la, lè m t ap manje manje a, m pa t wè l, se prèske kou m prèske fini an. M gen sispèk genlè lè m rive ale li pran bouch pwèl li, l mete nan manje a, epi m vrèman grangou menm. La m pa konn sa m pral manje, e m swaf dlo. Yon vwazin sa te met yon bokit la pou mwen. Ah, gade si atè. Yon vwazin sa tèt kèk kote yo te joure m wi. Si l soti l bare m nan vwazin sa ap joure m ankò la, li te joure m deja. Ay pou l wè m non. E vre ou te wè lè chen ap bwè ladann nan? Wi, m wè. Epi m gentan bwè wi. Sa k depoze dlo sa la? Ou ka bwè dlo sa non, dlo sa e ras chen li ye wi. Kisa? Ey ou ka pede bwè dlo, dlo rès dlo chen, chak rès chen an fin bwè ladann mwen mete l al mwen wap pede bwè l, m fè twalèt mwen m mete dlo a ladan li, m pipi ladan l, m krache ladan l, e ou ka fè travay, avan yo te manke m dega lakay ou, chòchò te manke m dega lakay ou, ou te manke m dega lakay ou, te di m te tripotay, espre m fè ki fè m met rès dlo a la, chak lè m met dlo la, chen foure dlo a ladan li, bwè li, kounya An fi m sot anlè a fi a fè m manje branch pwèl li kounya ou bwè rès dlo dèyè m, ou vin fè rès dlo dèyè m, ou te di m tripotay kounya ou bwè rès dlo dèyè m, krache ladan l. M pa fout di nou.